prezante a ki se Le Sage. Le Sage, prezante tèt ou. Non pa m se Le Sage, ke nou konnen m ap jwe sou non Le Sage deja, ok. Bon, premye kesyon nou gen pou ou Le Sage. Tande byen wi peyi a! Se, kòman manman w rele? Manman m? Oh, non, e pa sa m di w non, mwen mande w ki non manman w. Non manman m, manman m! Sa vle di, lè grann ou te fè manman w, lè manman w te tonbe atè, m panse gen yon non li te bay manman w, se non sa mwen ta renmen konnen. Manman m, paske depi m leve gran frè m, ti frè m, se manman m y ap rele. Se sa k fè mwen m pa ka vin chanje non manman m. Manman m ap rete manman m. Leyou, genlè jodi a nou mele tout bon! Plis ke chalè. Se yon kesyon m genyen pou ou Le Sage. Ki pi gwo bagay ou reyalize avèk non Le Sage? Bon, pi gwo bagay m reyalize avèk non Le Sage la, se paske tout kote m pase nèt, ou tande tout timoun ap rele Le Sage, Le Sage! Le Sage, bon ou konn sa k pi fè m pi byen an? E dèske manman m gon dènye pitit li fè, li annik sot nan vant li rele Le Sage! Sa mòde. Bon, twazyèm kesyon nou gen pou Le Sage, e nou ta renmen konnen ki relijyon w? Bon, relijyon m se vodou. Jan w ap pale la, ta sanble ke w konn vole. M tèlman konn vole, avè m vole m wè m vin.